Como se van los sueños rápido así. Están abusando. Están abusando. Punta Cana se fue. Claro, w ap pale, w ap fè l konsa. Wè, kon pale lou ay. Ay, mira, eso es. Déjame ponerme aquí atrás, porque el diablo es sucio. El motor, eh. El que vote por Luis Abinader en este tiempo. Cero Luis Abinader en este tiempo, ya. Son ladrones todos. Haitianos. Hoy martes, señores, hoy está la Guardia Nacional, ahí está la Policía Nacional, el Ministerio Público, la Dirección de Migración. Estamos entrando, señores. DNCD. DNCD, aquí hay un gran operativo, señores, fuertemente. Ok, jan nou kapab wè la, e fanmi m yo, nou kapab wè e kalòj mobil yo ranpli avèk polis, e nou kapab wè tout fòs yo la, fòs ame, HELCITO, polis nasyonal, e ajan direksyon jeneral e migrasyon yo, ki gen operasyon trè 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 sere y ap fè anndan Matamokito la. Jan mwen te toujou di nou lan, bagay la pran lòt faz, Ayisyen se fòk nou chache wout nou, e fòk nou sòti avèk tout diyite nou, e sinon pa kite yo fè yon seri de bagay vyolans sou nou, si nou gen posibilite nou kapab sòti pou kont nou. Donk nou gen anpil tan n ap batay, nou gen anpil tan n ap batay, se yon fason pou nou kapab jwenn bis pou moun sa yo kapab sòti. Nou gen plis ke 22 jou n ap mande bis. Anbasad la avèk tout konsil la, yo fè kè yo di, yo pa tande nou. Ebyen kounye a bagay la pran lòt faz. Bagay la pran lòt faz, jan nou kapab wè l la, li genyen jij de pè, tout moun la nèt reyini. Se yon bagay ekstraòdinè k ap fèt anndan Matamokito la. Pandansetan nou te gen tan, moun sa yo nou te kapab fè yo sòti. Yo te kapab pran yon bis pou yo te al lakay yo. Sèlman pou yon bis gratis, ou konprann? E nou refize. Tout pale m pale, nou pito pran moun ki pa konn anyen nan sa k ap fèt la, nou mete, se yon fason pou nou regle bagay pèsonèl nou. Kounye a men li. Men sa k ap pase kounye a la, e moun ap mouri, ou konprann? E y ap kraze kay moun, moun ap pran raje pou yo, e sèlman paske nou pa t vle tande. Ou konprann? Kounye a la, e jan nou kapab wè l la, se konsa bagay la ye. Men bagay moun nan lari, atè nan lari, e nou anndan la, nou pral fè nou viv. Omwen Ayisyen nan pran konsyans epi otorite, swadizan otorite yo, espesyalman konsil Higüey a, se chèf ou ye. Si yo mete w, se yo mete w pou fè yon travay, ou konnen ou pa t kapab, se pou te di non. Fòk ou gen brenn, ou konprann, antanke otorite ki nan zòn nan, fòk ou gen kapasite pou kapab reponn a tout yon seri de bezwen. Ou konprann, si ou pa kapab, ou pa gen kapasite pou reponn a tout yon seri de bezwen, ebyen, se pou te di ou pa ka fè djòb la. Ou konprann? Donk, se konsa. E pa de kesyon de ranpli papye, bagay la pran lòt faz. E koze ranpli papye a, li pa ladan l. Se bay moun yo asistans. Men kantite bagay ki deyò a la, e tout nèg k ap di yo kapab, dwazimen, lòt, yonn nan yo pa ka antre anndan an la. Ou konprann? E lòt k ap ranpli papye a dwat agoch, fè makak, fè rizib, yonn pa ka antre anndan an la. Men nou kapab wè, afè tout Ayisyen yo deyò a la, y ap tann pou yo ale. Si yo te gen 2, 3, 4, 5, menm 10 bis menm, sa t ap pèmèt yo sove kèk grenn bagay. Ou konprann? E sa ki pa gen pyès papye oblije kouri, bagay yo nan lari la. E sinon, se kraze y ap kraze tout kay yo. Moun, bagay n ap gade deyò yo la, se bagay moun mete deyò, lè traktè ap pase pou kraze kay yo, pou pa rive kraze e ti grenn bagay yo gen anndan kay yo. Men, e sa n ap mande jiskaprezan, voye bis pou moun sa yo pou yo retire kò yo. Paske bagay la li pran lòt faz, nou pa janm tande, depi nan kòmansman m ap pale, nou pa janm ka tande mwen. Ok, e nou anndan Matamokito jan nou kapab wè l la, bagay la sere, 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 tout afè moun yo nan lari. M pa fon swen nan ti chanm kay la, men ti chanm kay la, m pèdi 2000 dola, usa rale kòb mwen nan Sendomeng aprè li vin rale kòb mwen, nou prete lajan nou fè ti chanm kay sa nan Matamokit. Menm yon swen m pa fè ladann, kounye a e pòt yo a benntann yo, m vin demonte la pou m wè si m a voye yo Ayiti. Men mi la de. Men Matamokit. Men sa k gen Matamokit la. Men sa k gen. Nou pa gen leta. Si nou te gen leta nan peyi nou, yo ta di yon mo, yo ta voye machin vin chèche nou. Nou pa gen leta. Mi la de. Mi la de la. Mwen men ti chanm kay mwen. M pa fout swè ladann menm. E pòt yo m vin pran. Tout sa yo pral kraze nèt. Polanco, mira, mira, mira. Eso es una edificación de tres niveles. Y mira cómo le están dando para abajo, mira, mira, mira. Mira, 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 mira. Para abajo, mira, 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 mira. Mira, todo eso ahí era casa. Todo eso ahí era casa. Mira, allá había una banca de nosotros, para allá, mira, 13 para allá. Pero no me puedo meter para allá. Mira para allá, mira, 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 todo eso, mira, todo eso. Todo lo de rayito para allá lo tumban, mira. Mira dónde se ve lo rojo de la banca allá. Mira para allá, mira. Déjame ver, mira otra caseta, ¿dónde está la caseta? ¿Dónde está la caseta? Por ahí está la caseta, mira por ahí. Hay una caseta. Mira, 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 mira. Todo, todo, todo tumbado, todo. Mira ese edificio lo van a tumbar ahora. Y todo eso para acabar ahora, mira. Mira, mira cómo está la gente, mira, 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 mira. Ok, jan nou kapab wè l la, se konsa nou pa vle antre, men wè kay sa yo se kay ki rete abandone, te gen moun ki t ap viv la. Sepandan kay sa yo, yo rete abandone. Yo rete abandone, se moun sa yo ki anba raje yo. Ou konprann? Se moun sa yo ki anba raje yo, ki pa gen kote pou yo rete a. N ap kontinye, nou prale plis, nou pral pi devan, epi n ap kontinye wè. Pa bliye nou Mata Mosquitos, kote ki gen plis moun ki afekte avèk kriz k ap pase avèk Ayisyen nan zòn Barbaro, Punta Cana, Fiusa, men zòn Mata Mosquito a, se la ki pi afekte. E se la ki gen plis kantite moun ki anba raje a. Donk nou te deside fè yon ti rantre jodi a pou nou wè sa bagay la ye, pou nou te kapab pote ti imaj pou nou. Ok, donk nou pral fè nou viv, nou pral fè nou wè kèk imaj la, nou mèt tann mwen. Pral wè kèk imaj la ansanm. Ok. Prale la. Ok. Tout yo kraze tout. Sa vle di moun sa yo, moun yo kouri, yo pa ka rete. Sa vle di la, la pa gen moun la ki rete la. Vwala. Men, men, jan nou kapab wè la, yo antre tout sa moun yo te posede la, yo kraze yo. Bon, moun sa yo sanse kouri. E nou ka wè kòman yo kraze seri yo, men kòman seri yo kraze. Ou konprann? E sa maten yo pyese sa yo? Ok. Men ou menm èske kay pa w kraze tou? Bon. Nou kapab wè, se konsa bagay yo ye la. Sa vle di moun sa yo, yo pa gen abri, yo rete san abri. Yo te kraze kadna pa w la, men yo pa t gentan twouve w ou menm. Non, m te gentan deplase m al jis sa. Ou te, ok, ou t al kache. Oh, ok. Bon, la nou kapab wè. Tout sa yo se kay ki kraze. Tout sa yo se Ayisyen ki t ap viv la. Lè nou di nou moun yo nan nesesite, men ti kabann ki rete, men kay yo kraze nèt. Wè, gen kèk vye valiz, bagay travay ki rete la. Se konsa, moun sa yo, se yo ki nan difikilte ki kouri, nou gentan wè kondisyon moun sa yo t ap viv la, se pa moun ki gen mwayen ekonomik. Ou konprann? E se moun ki t ap viv konsa, men nou kapab wè yon ti koutchong la, se ta sanble se kote yo konn dòmi. Moun sa yo se yo ki anba raje yo. Se moun sa yo ki nan kouri anba raje yo. Donk, men ou pa t la lè yo t ap kraze kay yo, madam? Ou te, ou pa t prezan? Ah, ou te kouri. E kounye a, kòman ou, kòman ou? Ah, ok. E gwad yo ki la, wi, nan raje a la. E kounye a, kòman ou fè pou viv la? Bon, sou kont Bondye, m pa t gentan. Ak kiyès ou t ap viv ou menm? Mwen ak pitit mwen a de timoun. Ok. Men, e sa n panse si n tounen Ayiti? Paske jan bagay la ye la, li poko ap frèt. Pa gen pwoblèm pou m tounen, nou jis bezwen, m pa gen posiblite pou m tounen. Ou pa gen posiblite, sèlman pou posiblite ki fè w la? Sa vle di si w ta jwenn yon bis gratis ki pral, k ap pèmèt nou retounen? E se nou tande. Se menm bagay m ap di nou an. Donk, li pa gen pwoblèm pou l tounen. Tout patou kote nou pase, moun yo di yo pa gen pwoblèm pou yo tounen. Sèlman yo bezwen yon bis ki pèmèt ke, ou konprann, ki pèmèt ke yo kapab rive sou fwontyè a epi y ap retounen lakay yo. Donk, se pa volonte yo pa gen. Yo gen volonte pou tounen lakay yo, se ke se mwayen yo pa gen. N ap mande lamen fòt moun sa yo pou nou retire yo nan sitiyasyon yo ye a. E nou wè. Ok. Sa vle di yo di tout jounen yo la, e lannwit yo toujou pase, yo pa janm pa vini. Wi, paske pandan m antre la, m ka gen yon inèdtan, m te wè yo anndan an, mwen m panse yo ale. Sa vle di yo tounen ankò. Bon, enben, jan n ap gade la a, se konsa, moun yo ozabwa, gwad yo pa fon ti, pa ba yon ti souf menm pou yo respire. E nou wè kay yo kraze, yo pa gen kote pou yo rete. N ap mande, e ede yo sèlman pou yo jwenn transpò pou yo rive nan peyi yo. Jan nou tande tout moun nou pale avè yo, yo di yo pa gen pwoblèm pou yo ale, transpò yo bezwen. Donk, an nou mete lamen fòt pou nou wè kòman nou kapab ede moun sa yo, se yon fason pou yo kapab retounen nan peyi yo, pou yo soti nan sitiyasyon yo ye a. Ok, e fanmi, zanmi m yo, jan nou kapab wè la, e men kote nou twouve nou, sa se nan lòt zòn. Kote nou te konn wè m nan, se te nan lòt zòn. Bon, fwa sa nou nan lòt zòn, e n ap mache chache konpatriyòt nou yo k ap mouri anba raje. E bagay la tèrib. Mwen, sa m ap swiv la, li plis ke sa m te panse a. Bon, nou nan lòt zòn kote nou ye la. Yo pè, yo kouri al sere anba raje yo la. Tout raje yo nèt, ale konsa se moun ki ladan yo. Pase sitiyasyon an, lè yo soti nan bouk Matamokit la, se la yo vini. Mwen menm m te reskonsab la, m oblije pran tout mete bò kote m nan. Tout raje yo nèt se moun. Nou mande èd nou ak patisipasyon pa nou, paske Bondye kapab beni nou, l ap ede nou. Sa li di, lè renmen pwochen ou menm jan ou renmen pwòp tèt ou. E konsa, si nou ede yon frè nou t pa kapab, se pou Bondye nou fè l, jan sa ekri a. Silvouplè, youn, mete men ansanm pou nou wè kòman nou ka sove lavi moun yo k anba raje a. Gen k tonbe nan tou, pye yo kase, si nou ta wè se grav. Gen ki mouri, nou pa jwenn okenn moun ki pou ede nou avè yo. Sèl mwen menm pou kont mwen, m pa ka ede tout moun ki anba raje a. Gen avan e lè lapli ap tonbe, moun yo, mezanmi, mwen sa fè m mal. Lè moun nan avèk timoun, gen moun ki gwo vant. Anba raje a, m sere la pou Yo di gen moun ki fenk akouche tou. Gen moun ki fèk akouche. E pa ti pwoblèm nou pa gen bò isit la. Nan zòn Fyous Matamokit la, bagay la difisil, difisil, difisil pou frè nou yo k ap viv nan zòn nan. Men, e kesyon m ta renmen poze w, pandan bagay la difisil jan l difisil konsa a, èske si n jwenn okazyon, nou jwenn yon bis gratis pou nou retounen nan peyi nou, èske n ap tounen? Wi, wi. N ap retounen, n ap retounen, n ap retounen. Ok, jan nou ka wè l la, moun yo di depi yo jwenn bis gratis, y ap retounen paske yo pa ka sipòte soukous, soufrans sa. Kalamite sa k ap vante nou bò isi a. Ok, trè byen. Poutèt gwad ap chèche Ayisyen yo nan tout raje. Gwad yo antre jis la? Yo antre jis la. Gen de lè, lè yo antre la, de kamyon antre nan raje a la, se mwen t kanpe. pou m di yo pa gen inegal la, paske m te mete viza mwen menm, m moutre yo viza m, yo di m pa inegal. Malgre viza a fini, m te peye leta, m sou sistèm leta, e sa k fè yo ban m. Ebyen sa ki grav la, lè nèg yo antre la, yo ka fè nenpòt abi, yo ka fè nou nenpòt bagay, yo ka fè nou sa yo vle. Yo antre anndan sou moun, yo kraze pòt moun, yo demoute pòt moun, yo fè yon pakèt zak. Ok. E ki kantite moun ou evalye ki ka sere anndan raje a la? Ki kantite? 200, 300, 500, 1000, ki kantite moun ou evalye ki gen anba raje a? Pou anba raje a, soti depi nan zòn pa dèyè isit, sot Matamokit, vire konsa. La m ap gade gen plis pase 3, 400 mil moun. Petèt tout moun nèt soti se kouri kite kay yo, sa imigrasyon pa gentan pran yo, yo oblije kouri vin anba raje a, se pil pa pakèt. Timoun kòm granmoun ou pap ka konte. Fòk ou ta pran yon nonb de tan pou konte kantite moun k ap vini anba raje a. Bon, ou di 300 mil, m pa kwè li rive. Se petèt 300 ou t ap di oubyen 3000? Non, 300, 400, poutèt sa yo pa gentan pran. Li ka rive plis, li ka rive nan 1000, 2000 tou. Pase y anpil, lè yo kouri vini se tout nan nwit poutèt si w ap gade kantite raje sa ou wè la l anpil, li gwo. Wè, mwen wè, mwen wè. Tout vire la, tout kache nan raje ou pa ka kontwole kantite. Wè, se kòman w rele frè pa m? Mwen m rele John Smith Chéry. Ok, John Smith Chéry, e ki kote w sòti an Ayiti? M sot Pòtoprens. E konbyen tan w gen w ap viv isi a? Mwen gen, e mwen m vin an 2019. Ah, enben la w gen 6 an. M gen 6 an. Enben si w gen yon dènye mesaj ou ta renmen lanse pou yon moun ki ta vle ede nou, e espesyalman pou nou ta twouve yon bis pou nou sòti nan sitiyasyon sa, se kisa l ta ye? Bon, si ta gen yon moun ki gen volonte, ki vle ede nou, m kwè Bondye kapab beni l plis, menm jan apre Jòb te fin pèdi tout byen l te genyen, nou wè Bondye te beni Jòb plis. Si yon moun ta vle ede nou, oubyen Leta, moun ki gen volonte, poutèt se pa tout moun ki gen volonte, poutèt bò isi a, sitiyasyon an, nou youn pa ka ede lòt, men si Bondye voye nou menm bò isit la pou vin ede, s on reyèl plèzi. Nou ta renmen tout moun ki gen volonte silvouplè ede nou pou nou soti nan sitiyasyon an epi Bondye kapab beni n. Ok merci e fanmim yo jan nou tandel la frè a tap esplike la gen fi ansent gen moun ki ki fenk akouche e gen ti bebe anba raje a e gen moun li di ki menm mouri anba raje a lè lapli gen moun ki tonbe nan tou e jis kote yo ye la li elwaye nou a nenpòt 15 minit de Matamoskito la, an fon anba raje a, e nou kapab wè malgre sa, gwad yo rive jis, sòlda yo rive jis la, y ap pèsekite yo. Donk, doulè a, e antanke èt imen, e nou kapab santi entansite doulè moun sa yo ap travèse anndan raje a la. Donk, moun ki kapab, ann mete lamen, nou tout se Ayisyen, Ann mete lamen pou nou ede moun sa yo sòti nan sitiyasyon kote yo ye la. Yo pa egzije anpil, sèlman yo bezwen bis pou yo retounen lakay yo paske e reyèlman yo pa gen posiblite ekonomik pou fè sa. E bon, e n ap kontinye, nou te jis bezwen fè nou viv reyalite sa men mwen menm pèsonèlman m pa t panse si bagay la te grav konsa. Nou te konn fè lòt zòn n al separe manje, bagay asiste moun yo, men zòn sa mwen poko te janm fè li. E piske mwen wè kounye a la m ap pase vizite yo de tanzantan, men m ap mande nou nou menm tou pou nou kapab kolabore pou nou ede moun sa yo ki nan bezwen. Ok e fanmi m yo jan nou kapab wè la nou la ansanm avèk moun nou yo. Moun nou sansib pou yo. Nou rejwenn yo, chak fwa nou pase nou wè yo, le pe nou te kab genyen nou pase wè yo. Yo la ansanm avèk nou, gen moun ki twouve sa mal, e gen moun ki kritike, men menm moun sa yo k ap kritike a, yo pa konn doulè moun sa yo. Li te mèt se yon plat manje nou pote bay moun nan, yon boutèy dlo, moun nan li rale yon satisfaksyon kanmenm. Konprann? E donk olye ke n ap kritike, rejwenn nou pito. Rejwenn nou e kolabore pito. Olye w ap kritike, di a non, vin pran 10 manje. Olye w ap kritike, a non, vin pran 2, 3 mil goud sa pou ede moun yo. Bon, nou gen yon kamarad la ansanm avèk nou. W ap di yon bagay, frè m? Wi, se mwen menm John Smith Chéry. Pou videyo a anpil moun kritike m. Men m salye tout moun ki kritike m yo. M salye tout moun tou ki pa kritike m. Poutèt si Bondye voye yon bon samari vin ede m bò isit la avèk moun sa yo, m wè se yon reyèl plèzi. Men m wè gen anpil moun ki fache ki pa kontan. Mwen menm desizyon pa mwen nou te mèt fache pa fache, mwen la pou m ede tout Ayisyen. Menm jan tout nasyon renmen fanmi yo, yo renmen frè yo, se konsa mwen menm dwe renmen tout Ayisyen. Menm si w te kontan, ou te fache, m toujou renmen nou tout. Mwen renmen nou, m ap toujou renmen nou, m ap defann nou. Wè, monchè, sa ki ap pale anpil yo, se sa ki anba èkondisyone. Yo ap viv byen, yo pa konn doulè nou. Se pou yon jou, Yo di a monchè e Ton John, m ap akonpaye w, m ap vini epi y ap wè kondisyon moun yo, lè sa y ap sispann pale mal. Ou konprann? Se moun k ap viv byen. Yo sansib, ou konprann, kè yo gwo lè yo wè yon moun ap pase, wè sa ki pi ba yo, sa ki pi mal yo. Se sèlman pou sa e ou wè y ap pale anpil la. Ou konprann? E donk, n ap kontinye, nou p ap kanpe, paske sa n ap fè a se bagay, se byen n ap fè. Ou konprann? Se byen n ap fè pou Bondye, n ap kontinye fè l. Sa k fè mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk imigrasyon, m pa gen pwoblèm avèk lapolis paske m ap travay avèk lapolis, m ap travay ak leta. Mwen gen yon ekip k ap travay avè m, m gen menm 12 ayisyen k ap travay avè m etan ki sipèvizè yo. Leta pa gen pwoblèm avè m, men lòt frè m yo ki gen pwoblèm, k ap soti Frans, k ap soti tout kote nan 4 kwen, k ap kouri vini, m pa gen sifizaman manje pou m ede yo, m pa gen lajan pou m ta ede yo, ni kòb pasaj pou m ta ba yo pou yo ale nan peyi yo Ayiti. Paske lakou a vre men ni m pa gen sifizaman kote pou m ta ba yo dòmi. Men m oblije, si yon frè vin kote m l ap ede mwen, se yon reyèl plezi pou m resevwa l avèk amou Jezi Kris la. Pou m di l mèsi paske li ede mwen. Se Leta k pou ta ede moun sa yo, men Leta pa fè l. Men si yon bon Samariten, Bondye pale nan li menm, li vin ede nou menm jan Ezayi 61 di, L'Esprit du Seigneur Éternel est sur moi, est toujours avec moi. Il m'a renvoyé pour guérir ceux qui l'ont cœur brisé, pour proclamer aux captifs à la liberté, aux prisonniers la délivrance. Si Bondye voye yon sèvitè vin delivre nou, nou pa ka jete l pou nou di non, n ap mache pale moun mal ki rete m pa dwe di kote. Se an kreyòl m ap pale, m p ap pale an espanyòl. Gwad antre sou mwen la avanyè. Vole kloti lakay mwen pou yo antre vin chèche moun yo. Hein se pwonmennen m pwonmennen avèk yo pou m esplike yo la pa gen moun. Se yon ti monnen m oblije ba yo pou m karese yo pou y ale. Paske se menm jan lè Eli yo t ap touye tout pwofèt Bondye yo, gon sèvitè k te sere pwofèt Bondye yo, Eli te kouri l al kache nan twou wòch pou l te kapab sove vi l. Si sèvitè sa yo, menm si yo pa t kretyen, yo pa t moun legliz, men se Ayisyen yo ye, kèlkeswa Li te rich, li te pòv, depi l gen pwoblèm li vin jwenn mwen. Ou te mèt pale mal, pa pale mal, dwa mwen se pou m ede tout moun. Amèn, amèn, amèn. Trè byen, trè byen. Tout moun se pou m ede. Se dwa pa m, se sa Bondye voye m vin fè sou latè, se pou m ede tout moun. Trè byen, trè byen. Mwen jwenn Dominiken an tou li gen pwoblèm m ede l. Paske se frè nou ye. Se la pwofesi ka pa Oh, ou pa konnen, san koupe la, ou pa konnen bagay non. Dènyèman m al separe bagay anba bò Swen yo bèl de. Nan sa m al separe gen Dominiken ki vin manje tou wi. Wi. Ou konprann? Men Dominiken ki nan bezwen. Ki nan bezwen. Yo vin manje tou. M pa konn si gen kèk lòt moun ki k ap di yon bagay. W ap di yon bagay frè m? Pa gen moun k ap di yon bagay non. Enben mesye jan nou wè la li pa se sa l ye. Nou te pase wè lòt moun, nou pataje antre nou. Konprann? Pa bezwen pran men di men moun sa pran. Nou menm konsyaman pran pataje ansanm avèk nou. Gen dlo la. Se pandan m gen ti bonbon la, m ap bay timoun yo ti bonbon sa. E men w a pataje ti bonbon sa avèk lòt timoun, timoun parèy ou yo. Ok, enben pa gen pwoblèm moun mwen yo. Dakò. Bondye beni nou fanmi mwen yo gras Bondye kouvri nou e jodi lundi ki se 21 avril men kote nou trouve nou nan repiblik dominiken men kote m leve depi maten mwen kache nan yon raje avèk yon ti bebe nan menm imigrasyon lage gwa deyò yap mache chèche nou nan tout kay men m gen konfò nan Bondye sovè m nan nan Jezi sovè m nan Ayiti cheri ou sou kè m. Men imilyasyon m nan yon peyi, nan yon peyi men imilyasyon m avè yon bebe 2 mwa nan men m. M ap pran kouraj ak tout bagay san mwen pa janm dekouraje mwen m konnen yon jou tout bagay gen pou l fini. M gen konfò nan Jezi sovè m nan. M konnen sa gen pou l fini. M pa gen kriye pou m kriye. M pa gen rele pou m rele. M konnen dènye mo a nan men Lesenyè. M pa gen pou m esplike nou vi m, paske m konnen moun pou m esplike vi m nan, yo rele Letènèl dèzame. M pa vin kriye sou rezo pou, m pa vin fè foulay sou rezo. Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Kote ke jodi an, se lendi 21 avril, maten an kote imigrasyon pran Repiblik Dominiken an pou l mete nou deyò a la brèn a la mal. Kote ke mwen m ap viv nan Repiblik Dominiken an, se la Diagua m ap viv. La Diagua de Pueblo Nuevo de Mao. Pou moun ki konnen. Maten an imigrasyon pran peyi an, m oblije leve a 6 è di maten, m vin sere anba rache pou imigrasyon. Men aktyèlman la, li fè 11 è 26, jis kounye a m anba rache an toujou. M oblije sere avèk yon bebe nan men m. Avèk yon bebe nan men m, yon bebe 2 mwa. M pa gen lechwa. M m oblije. Ayiti cheri ou sou kè m. Ayiti cheri mwen renmen w. Mizè manman m pa t konn pase. Manman m mouri. Mizè fanmi mwen yo pa t konn pase, se yo menm m ap andire jounen jodi. Men se sikonstans lavi ki mete m la. Men m gen konfò nan Jezi Sovè m nan. M konnen pwoblèm nan pa la pou lontan. M konnen soufrans sa pa la pou lontan. Avèk Jezi, m konnen Ayisyen yo k ap viv nan Repiblik Dominiken an, avèk Jezi, n ap triyonfe. Mira, cariño, mira tú vienes. Pa okipe dominiken ki sou fwontyè Beladè. Pa okipe yo. Pa okipe yo. Tè a gen mèt. Tè sa gen mèt. E se sa m te toujou ap di nou. Mwen di nou, kansè peyi Dayiti, se legliz, anpil moun t ap tire pye. M di nou, misil ki kraze Ayiti a, se legliz, mwen anpil moun ap tire pye. Sida peyi Dayiti, se legliz. M klè sou sa. Dominiken ou wè k ap fè tout sa y ap fè dèyè a la, se legliz katolik ki te plase yo sou bout tè sa dèyè a, avèk Lèzetazini. Kòm yon pèsekisyon pou pèsekite nou. Paske pou Dominiken yo, yo toujou konprann ke zile a se pou Christophe Colomb ke li ye. Se sa fè yo fè nou etidye Christophe Colomb kòm ewo nou nan istwa Dayiti. Depi nan ti istwa nosyon n ap di Christophe Colomb était né à Genneville d'Italie en 1451 et était au service de l'Espagne. E Dominiken yo se kretyen legliz katolik yo ye, se espanyòl ke yo ye. E Christophe Colomb te au service de l'Espagne lè l te dekouvri tè sa a, lè yo di l te dekouvri tè a. Le 5 desanm 1492, li te au service de l'Espagne. Nou pa konprann? Donk yo toujou konprann ke zile a se zile Christophe Colomb. Menm si aprè nou menm nou te vin fè istwa pa nou, e tè a se pou nou l te ye, paske Christophe Colomb te vin jwenn nou sou tè a. Se nou menm ki Taynos la, e mwen ki Taynos la. Nou pa konprann? Menm si l te jwenn moun la sou zile a, men yo di w se dekouvri l te dekouvri l. Depi lontan se asasen yo ye. Se degaje nou fèmen pòt legliz. Epi pou ewo nou yo refè chifas. Epi pou tout bosal yo debou epi pou nou vomi san nou bay nèg sa yo. E lè nap fèmen pòt legliz yo, piga nal nan goumen ak pèsòn, fèmen pòt legliz yo. Nou menm Ayisyen nap netralize mond lan nèt. Nap netralize mond lan, nap bloke anwo, bloke anba. E se an venteyinyèm syèk sa, Ayiti pral retrase yon lòt egzanp, lè sa tout moun pral wè kiyès ki Ayiti a. Fèmen pòt legliz yo. Pa nan goumen ak pastè ak prèt. Paske pastè yo tou gen bosal ladan yo. Pwofèt Mackenson se yon bosal, li gen legliz wi. Se yon bosal, yon vrè bosal wi li ye. Nou poko, nou poko konprann. Nou poko konprann. Tout bosal yo pral debou e nap vomi san nou bay nèg sa yo la. Ayiti pap rete dan lesklavaj. Chèn nan kase l kase nèt. Batay, ou wè batay ak zam nan, Desalin te fè l, nou menm se batay sa a nap fè. Nou bezwen mato pou n kase chèn ki nan mantal la. Mato espirityèl. E nou di, lit lan fenk kòmanse. Ayiti pap retounen dan lesklavaj. Pa okipe dominiken yo, tè a gen mèt. Kou yo bat kò yo twòp, tè a pou ouvè, tè a pou ouvè gagann li l vale yo. Ou wè yo bat kò yo twòp. Tè a pou ouvè, tè a pou ouvè gagann li l vale yo la. Pa okipe yo.